Kolektif Fanm Ayisyen ap salye laprès pale, ekri, televize e an liy. E n ap felisite nou pou gwo jefò n ap fè, malgre entimidasyon, nou kenbe popilasyon an enfòme. Nou menm nan Kowalisyon Fanm Angaje pou Ayiti ak lòt òganizasyon patnè l yo, n ap deplore jan gouvènman defakto Jovenel Jouthe la ap plonje peyi a nan enstabilite. Kote n ap remake lavi pèsòn pa vo anyen nan peyi sa. N ap mande medam, mesye dam defakto yo pou n di yo se kòb popilasyon an k ap peye yo. E n ap di yo nou dwe tout enfòmasyon nou mande yo fòk yo ba nou. E n ap mande yo prese prese pou yo ba nou rapò sou krim yo te voye al fè nan Vilaj de Dye jou ki te vandredi jou ki te vandredi 12 mas 2021 an kote gen 5 timoun ki mouri paran yo ap soufri. Se poutèt sa n ap mande pou limyè fèt e pou yo pini tout moun ki gen pou pini nan ka sa. N ap voye senpati nou bay fanmi, paran ak zanmi pou n di yo kenbe fèm, kouraj e Kowalisyon Fanm Angaje pou Ayiti avèk yo. Nan menm sans sa, nou menm nan kowalisyon an, n ap bat yon gwo bravo kontantman pou desizyon Lakou Siprèm nan pran pou mande libere 17 moun yo te arete nan sinema yo te fè 7 fevriye a. E n ap mande pou pa gen dilatwa ki fèt pou egzekite lòd la. Nou menm nan kowalisyon ak lòt patnè nou yo, ap kore 3 jounen mobilizasyon k ap fèt soti 28 pou rive 30 mas la, jan nou abitye fè l deja. Nou ap mande tout fanm konsekan, tout fanm vanyan pou vin patisipe, pou n vin.